Zanmi m, ou menm ki pral marye, ki ta renmen konn kote pou al achte mèb ou, ebyen se sa m vin di w la. Pa gen pale anpil ankò. Tout moun ki vle fè yon relasyon, ou bezwen kote pou al achte mèb kounya, se ale nan Sasou. Lè w rive nan Sasou a, w ap jwenn yon hardware ki sou lamen dwat. W ap jwenn pano, w ap jwenn tout kalite bagay ou bezwen. Ann antre anndan pou m al montre nou. La, nou wè kote m ye la, mwen nan hardware la. M ap montre nou byen wi, gade. Li make Sasou Trading Hardware. M pral antre la pou m montre nou ki kalite sèvis ki gen anndan. La, nou yon biwo. Sa se yon biwo. Ann gade. Ou menm ki bezwen yon refrijeratè pou met lakay ou, ebyen la, chaje frijidè de tout sòt. Ann gade ansanm avè m. Ou bezwen yon fou, w ap jwenn, ou bezwen yon smart TV. Genyen wi la. Ann gade. Ann gade ansanm avè m. Nou wè? Ann gade bèl refrijeratè ki gen la. Sa vle di ke nou pa bezwen gen kè sote ankò. Ou pa bezwen nan monte Pòtoprens al riske lavi nou pou n al achte frijidè. Tou gen yo la nan hardware Sasou a. Ou wè n ap gade la, sa se yon pakèt ti pensèt. E pa ti bagay an bwa nou konn wè isi yo non. Sa se bagay de klas. Nou wè? Gade yon lavabo. Èske nou wè? Nou wè. Gen tout kalite, gen lanp de nwi, ann gade, gade tab yo. Bagay klas, afè vye bout bwa. A, mesye, nou gen pwoblèm kounye a, wi. Depi nou bezwen bon tab, ale nan Sasou. Bagay an vit. Met medam yo kòrèk. Medam, kale je nou. Sa k fè m vin fè sa pou nou, nou bezwen batri Trojan, genyen agogo e a bon pri. Nou menm ki bezwen batri, ki bezwen pano solè. Mesye, nou menm ki t ap mande m pano yo avèk batri yo, genyen wi. Nou wè bèl chèz sa yo, tout se pou vann. Depi nou bezwen yon bagay, nou pa menm bezwen kontakte NOK ankò, desann nan hardware la. Bòs mason, bòs ebenis, n ap jwenn tout sa nou gen bezwen. E nèg babèchòp yo, nou wè wi, nou wè sa k la wi. Nou wè wi, sa se pou timoun nou ka achte sa pou timoun ou, lè l ap fè devwa l. Sa se yon bèl kado ou ka ba yo pitit ou. Èske n konprann? Nèg ki bezwen biwo yo, men yon bèl ti biwo la. Al fè chwa sa. Èske n ka konprann kòman NOK ap travay pou nou, pou m montre nou kisa k genyen nan depatman an? Pa bliye like, kòmante. Mesye babèchòp yo, Pa poze m kesyon, men bagay, se nan Sasou n ap jwenn tout tondez sa yo. Mwen menm m pran pa m nan deja, nou menm al achte. Nou wè gen tout bagay pou babèchòp. Pa vin poze m kesyon, e mesye degaje nou al achte sa nou gen bezwen. Ebyen, e Sasou Trading Hardware ap bay yon bon sèvis, kèlkeswa sa nou gen bezwen, Se jis ale nan Sasou. Ann gade ansanm avè m. E moun ki bezwen bagay pou met nan douch yo, nou wè? Gen tout kalite bagay la. Al pran sa w gen bezwen an.